M ap tande Jean Renel Senatus, Zokiki k ap pale, w a di Zokiki pa janm pale a bandi nan vi l menm. Sa w di m la? Se kòm se la wi. Bon, Louko. E Babekyou k ap pale a, wi, bòs, se li m ap pale. Non, m ap ba w vwa, m ap ba w vwa Louko. Louko di, sa w di m la? Mwen di w, Zokiki, Jean Renel Senatus, te kandida o Sena. Alexandre Ezechiel, chèf baz milat la, pran m, mennen m nan biwo Jean Renel Senatus. M fè tout Dèlma 2, Dèlma 4, Dèlma 6 pou fè kanpay pou Jean Renel Senatus. M gen kaye lakay mwen toujou, se madan Senatus ki te ban mwen l nan peryòd kanpay pou m te bay pou li. Pou m te fè sosyal, pou m te bay pou li. M te konn, m vin pa pale avèk madan Senatus ankò apre lontan. M di w se chèf baz milat ki te fè m rankontre a Jean Renel Senatus. Epi gen lòt detay m p ap antre ankò pou misye yo pa pi fache paske m gentan konnen y ap fache paske m site non yo. M ta renmen Senatus di, m ta renmen Senatus di mwen sa. Se ipokrit, e sa mwen di w. M pa gen pwoblèm pou m padone w. M ap padone w. M ap padone w. Men fòk kòmsi nou vide tout kontansye yo. Aprè m fin vide tout kontansye yo, kounye an, mwen menm kounye an, ou konsyan ke w te fè m mal, mwen menm mwen konsyan tou, mwen te fè w mal, ou konsyan ke w te di bagay ou pa t dwe di sou mwen, mwen konsyan ke m te di bagay m pa t dwe di sou ou, epi mwen padone w. Se konsa padon. Men fòk nou pale l konsa. Men, kounye a w panse Jean Renel Senatus ap pran pòz bat lestomak li, e pran pòz pran e bay gang, site non Babekyou. Se paske l site non mwen k fè m oze repete bagay sa yo. E se poutèt sa, m vle mesye baz milat yo pa fache. Ke l te Ezekyèl ki se chèf baz la, ke l pa fache. M ta swete ke ti frè l la, ke Zokiki te lage nan prizon pou li, pa fache. M te tou kite kay Don Kato nan reyinyon an. M ta swete nèg yo pa fache, paske mwen rive yon kote, nèg yo tèlman detwi lavi m, fòk mwen fè lemonn antye konn laverite, jan nèg isi vagabon. Men, Kounye an se ipokrizi sa yo pou nou fini avè yo epi pou n vin nan yon lòt sosyete. Paske nèg k ap fè politik isi, se a gang yo fonksyone. Epi kou wè w pral vin mèt nan radyo, kou wè w devan yon ekran televizyon, epi mwen m pa tout nèg konnen m pa politisyen, se polisye m te ye, se menm sistèm nou an, se menm vye politik sal nou an ki vin derasinen m kote m ye a. Se sa k fè m toujou pè pou se, lè m di pè a, kòmsi m toujou di m pa konn kot lanmò m ap sòti, paske men m pale bagay yo jan m dwe pale yo. Babekyou. Gen moun, gen nèg ki zanmi m la, gen nèg ki zanmi m la ki ka di, ah, monchè Jim, ou pa t gen dwa nan emisyon an site non m. Gen bagay nou gentan konnen l antre nou pa t dwe di l. Men, gran piblik lan pa konnen l. Lè w wè nèg yo ap pran pòz ap pale, pran pòz, wè m di w wè m talè m pa t menm bagay. Bon, m vin pran egzanp Zokiki avè w. M padone Zokiki, m pa ret sou Zokiki ankò. Ok, Babekyou, m dakò avè w. Kòm se premye fwa nou fè emisyon. Se yon zanmi ki te mennen m pou ou, e jan w sot di a wi. M padone Zokiki. Ou padone Zokiki. M pa janm fonksyone avè l ankò. Ok, sa vle di ou padone misye, men ou pa fonksyone avè l ankò. Men avan nou antre nan animatè pou w al wè si w padone ladan yo. Tande, tande, mwen padone misye, mwen padone Zokiki. M padone Zokiki, paske l site non m. E menm si kounye an ta gon eleksyon, e Zokiki pral nan eleksyon, menm lè tout zanmi m, menm lè tout jenès ta sipòte Zokiki, mwen menm, m pa pral goumen kont Zokiki paske m fè pati de yon gwoup. Si gwoup la ap sipòte l, m pa pral di gwoup la non. Men mwen menm, pa egzanp, m pa pral moun ki pa gen chans pou m vote, m pa pral moun ki pral vote pou li. Paske Ou pa bloke misye ou menm, ou pa bloke l. Ou pa bloke misye menm. Felisitasyon paske ou gon kè, m renmen sa. Yonn nan bagay m ap di w la avan n antre nan jounalis yo, ou pale la, ou pa janm fè moun menas, ou pa janm pale de tiye moun. Men kòman fè m aprann, lefèt ke m fè flayèz la, gon moun ki fè m konnen, m byen di wi, se sa yo di m, kòm m avè w la ou ka ban m verite a. Malerezman, Don Kato te nan emisyon.